pase? M pa wè nou vin avè nou, sa k pase? M pa konnen non, m pa konn si se malad li malad, m pa konn kisa l ye paske m pa wè l menm nan pandan jou k pase a. Mwen li ka nan travay tou pase m byen panse si pa t nan travay li pa. Kiyès sa? Se ti linèt wi. Oh, ok, pa rantre. Woy, timoun mwen yo, kòman nou ye la? Nou la. M pa pi mal non. Ok, poze, poze, poze. Men chèz wi. Fanmi, sa nou regle menm, nou wè nou pa wè m menm. Nou la e kounya la, sa t ap mande m oh e pa, e pa. Kounya la sot an nou la, kounya la sot an nou la. Mezanmi, tan wi, ti pwoblèm tan m gen konsa, pa gen tan menm, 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 menm. Aprè sa, sa nou regle menm? Nou pa dòmi. Konnen nou la. Ou konnen ba yo kounya la, lavi di pa manman. Kòman adje. Lavi di a. M konnen, m konnen kijan bagay yo ye pitit. Mwen menm tou se efò m ap fè. Bagay yo pa bon pou mwen ditou. E sa k fè m pa pase, m pa ka gen pou m di manman nou fin mouri epi m wè se fiyèl mwen ye, la se reskonsablite m wè m pa gen anyen m di chak lè m vini m di m pa ka vini epi jodi a li m di nou si m ap koute pa gen. Ou p ap janm pase. M p ap janm pase. M ta konnen bagay yo pa fasil pou ou. E pa pou sèl pou nou, m ta konnen bagay yo pa ròz nan moman menm. Se pou apèn, bon, m te kapab di w, se prèske ou te prèske jwenn mwen love nan nou la. Non, vye chen sa menm, depi w pran lari li tou swiv mwen. Ou kwè ki soti jis anba a wi. Se kounya tèlman grangou kounya, pa gen manje, pa gen manje. Pa gen manje. Se konsa. M al kwa fè kèk ti videyo, e yo, e al di, li gentan panse di, e tankou lè w soti nan mache a, ou konn fè ti bagay pou li. Li konn di. Se sa menm, kounya la li tou swiv mwen. E sa k pase? Aprè sa menm nou anfòm menm. Bon, konnen. Kòman nou viv menm? Si w pa malad, m kapab di w nou anfòm. Men ou konnen bagay yo pa tèlman bon pou lè w apre granmoun yo vin mouri a. Ou tout la, nou frape lafliksyon. Mwen menm menm la m pa gen anyen, mwen m tou, mwen m di mwen tankou son vye kokobe. Bon, timoun mwen yo, m pa rete non. Ah, ou pa rete? Non, m pa pase. Se pa, e twòp tan mwen m pa vini la fè m pase a. Bon, fiyèl mwen pa dekouraje. Priye pou marenn ou, epi. Dakò marenn, pa gen pwoblèm. Konnen fò bagay yo chanje kanmenm. Ou konnen. Dakò, pa gen anyen la bon non. Ah, m konnen, bon mwen, m konnen jan bagay yo ye, mwen m pa gen epi se nou timoun. Pa gen pwoblèm. M pa rete, m pa pwoblèm. Ebyen ok, kote nou byen wi. Pa gen pwoblèm. Ok, pa nan kont ak moun ni antre nan afè moun. Non, non, mèsi anpil wi. Nou byen kontan vizit la. Wi. Wè kounya la nou nan marenn nan li gentan pa. Wè kounya si w ta renmen mwen mal la, M t ap tande wi. Hey! Mezanmi, gade yon koze mesye. Oh! E pa depi lè kòmè a fin mouri a, m wè fiyèl la se anfle l ap anfle. Gad jan fiyèl mwen anfòm mezanmi. Hey! Epi mwen m nan eta sa, m ap mande charite m pòv m pa gon goud. E m gon gwosè fiyèl konsa, bon manman m mouri, kisa m pral fè? E man, li te deja ban m fiyèl la. Ah, m konn sa m pral fè la wi. M pral vann manzè. Ni m p ap tade non. M pral tou pase lakay bòkò a la. M al di m gon vyann, m ap fè negòs nou, m ap fè sa e vle a. Mwen menm la jere m. Pase gwosè fiyèl sa epi mwen m ap mache, m pa gon goud nan dèyè m, kite m tou ale menm. Ayayay, danje papa. Tansyon wi papa. Fò mèt pase. Onè! Respè. Mèt pase wi. Bonjou. Bonjou madam. Ou ka chita. Bon. E kote lwa m te vini, m pa konn si se li ki la oubyen si se bòkò a ki la. An m ap voye lwa pou ou. Men m pa konn konbyen chapit la ye non, m pa. Ah, ou pa mache ak kopi chapit la? Wi, m gon monnen m t ap lage. M pa konnen konbyen l ye. 777 goud. Li pa tout sa, men. Pa okipe w madanm. M pa konnen. An non papa, se zanmi gade yo papa, bay yon pasyans, beni souple papa. An nou mechan ak maji papa, atansyon. Mwen gade se gwo lwa nan mòn yo, lwa ginen, men bitasyon an papa. Bezwen jodi a pou ni mwen limyè la. Atansyon. Sa va? Sa va pa. Anfòm? Wi, mwen anfòm. Ay, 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 vin fè yon limyè, madanm. Wi. Ou pa bwè? Mwen di gade se papa kwen solèy kouche kwen solèy leve papa. Met sen pòl papa met pye. Ou pa banm pase papa. Se madanm sa vin fon limyè la jodi a la m byen bay tout pawòl li. Pye nan pye. Tèt chaje. Madanm mwen vin la pou son fiyèl ou genyen pa vre? Wi papa. Se mwen di manti madanm. Mwen vin la. Verite ou pale la. Men ou pa gen granmoun non madanm. Ah, e konsa m renmen moun pou mwen wè wi papa. Wi. Atansyon la. Fi a te mouri mò aksidan. Wi papa. Ok. Madanm mwen vin la, m ap fè w pa pale pa dat paske m gen anpil travay m ap fè. Wi. Madanm mwen vin la pou yon fiyèl ou genyen, e fiyèl la pa janm bon. Men gwosè tou a. Wi. Sa. E mwen vin la pou disparèt li. Mwen pou sa m renmen vin lakay mwen. La madanm pa gen manti, la dan pou parèt, sa w bezwen se li n ap ba w. Wi. Ok madanm. An chijè ke ou vini pou tire manzè. Wi. E m ap bezwen yon senp ti bagay. Sa k ye? M ap bezwen rad kò manzè, depi ke ou ka antre nan kay la, fè m jwenn rad kò manzè. An. Si se sa li papa, alèz alèz bon fiyèl mwen ye m alèz anndan kay la. Ok madanm. Ake sèl sa, w ap vini, e lè w vini avè m, m ap pale sa ki manke yo. N ap ranje sa. Ebyen la, m va di la, m te mèt ale la, m vin ak rad la la kounya la menm la m mèt tou retounen la, m vin jwenn rad la. Wi madanm. Ah, pa gen pwoblèm papa. Apre lanmò, apre bagay, w a vin kote m. M pa gen pwoblèm, m dèyè rad la yon fwa. Mwen ta madanm. M pa di yo non non. Oh, ou pase. M pa chita. Mwen chita. M pa konn si lwa gentan ale. Lwa gentan ale. Ebyen bèy la m jwenn li, m te di w se. M jwenn li. Mwen nou ba yon samdi, ba yon mèkredi, papa. Se nou briz volonte, papa, kriminèl a dezon, papa. Nou ke pou nou fè sa pou mwen. Madam, ki lè bezwen pou lanmou a fèt? Bon, mwen pou m fin di w, li te fèt kounya la. Jodi a, bon, m pa bezwen kòb, mwen m bezwen si w vle w mèt. Mwen menm, m fin fè l la, ou mèt pran zonbi w sèlman ban m kòb. Diago, kriminèl ago, atansan ago, brizo. Atansyon briz papa, vin brize ban mwen. Papadap, papadap, papadap! Pa leve mache. Diago, atansan ago, kriminèl o. Atansyon, atansyon. Kraze ban mwen. Madam. Wi, papa. Mwen tande. Mwen mèt ale. Mwen tande m di w. Wi. Moun nan mouri wi. La, mwen menm, m pa bezwen zonbi a. Deja tou di w, mwen se kòb mwen ki an afè avèk. Pa vin touche kòb. Lè w pa di m kilè, ki jan n ap. Jan m vini. Apre 3 jou, madam. Apre 3 jou. Bon, yon ti dòmi m ta fè nan konprann sa, ok. M santi kò m pa bon depi talè a m chita la m gen bagay k ap mache nan kò m. Hein? M bay santi k ap mache nan kò m, l ap pike. E sa fè m tande talè w ap plenn, pandan m kouche andedan m tande w ap plenn, sa fè m wè m leve la, vin wè sa w gen. Men la, an vin la, vin la. Oh, gen la, Lobiso, kòman ou ye? Kòman moun yo ye menm? Pa bò kote m, pa gen lavi, pa gen lavi. Kòman pa gen lavi a, sa k pase? Ou konnen m gen sè m, sè m malad. Sa sè w genyen? Paske sè m malad, m kapab di se mwen ki fè tout bagay pou li. Ou konnen se mwen ki ansanm avè l lakay la. Mwen fè tout bagay pou sè m. Sè, lè m di sè m pa bon, sè m pa bon. Men m te wè sè w semèn dènyè, m pa kwè l te ka gentan malad nan eta sa. Ou menm konnen maladi, maladi konsa ye. Oh, epi ou pa fè okenn sòti menm, ou pa fè okenn vire menm? Non, non, m pa janm sòti non. M pa janm sòti, m pa janm. Non, ou pa ka kenbe l konsa si bagay yo egzajere konsa. Fò ou fè yon sòti menm, fè yon vire pou wè paske se gason ou ye, pou w ka konnen sa k genyen. Lè m ta di sa, lè m di w sa ban m pwoblèm, sa ban m pwoblèm. Li pap pa ba w pwoblèm paske m gentan konnen se sè w li ye, se ou k ap fè tout bagay. Men fò w fè yon sòti, fò w fè yon sòti pou w al fè yon limyè pou w wè kòman sa ye. M pa konn sa m ka fè la non, m pa konn sa m ka fè. Non ou pa ka ret chita gade l konsa, fò w al fè yon limyè pou w wè kòman sa ye. Ebyen kòm mwen wè jan m ap pale ansanm avè w, m wè w pa tèlman bagay, m wè w vrèman tris, mwen pap ka rete anpil non, men sa sèlman m di w, al fè yon limyè pou w wè sa k ap pase a. M pap ka rete non paske m vrèman prese, n ap pale. Ebyen ok dakò. Sa Betty di a, m pa sa m ap fè la. Genlè san sa ki di sa la. Lè m ap oblije m al gade yon bagay pou mwen. Antouka, m ap kontinye wout mwen, m ap reflechi pou mwen sa m ap fè. Oh, Sovin, sa gen la menm? Sa w pote konsa la? Konnen men. Konnen men, gen sè m lan menm. Lè di w sè m lan pa bon, patnè pa m li pa bon. Sa gen. Bon, apre, gran mwen te fin wè sè mwen ansanm avèk li la patnè pa m. M pa di w sa k ap pase a menm. Ou konnen, granmoun yo se yo menm ki te toutan, konnen granmoun yo vin mouri kounya m pa t gentan konn anyen de ni bòkò, ni levanjil bagay sa. Sa vle di m la etan pou la. Lè di w sè m lan pa bon, patnè pa m, sè m lan pa bon. Men maladi li gen, èske se maladi doktè oubyen maladi bòkò? Monchè m kapab di w m pa konnen, ou konnen m pa, ou konnen m pa abitye ak bagay sa yo. Sa vle di m kapab di w li malad. Ou konprann? Ebyen patnè m ba w wont. Si tankou, m kwè ou pa levanjil. Ebyen, si tankou sè w la malad, fò w fè yon fason, si tankou w pa al lopital, menm lakay bòkò pou ale pou w fè yon limyè, pou wè sa l genyen ak sa l pa genyen paske w pa ka rete gade konsa. Jan w di m lan, m sot jwenn avè yon fi m ap esplike pwoblèm mwen, jan w di m lan konsa li di m. Men ou konnen bagay sa yo, sa vle di m pa abitye ak bagay sa yo, li petèt moun nan ka di konsa, bon nan gen move maladi sa, li pa gen move maladi sa pou manyen kòm mwen. Ou konnen granmoun yo prèske pa t gentan pou mwen konprann. Non, pa gade sa konsa. Eseye, menm si ou ta manje kòb ou, sa vle di si w ale premye fwa, yo manje premye a, dezyèm nan m pa kwè yo ka manje l. Kounye a la ou pral eseye al lakay kèk bòkò nan zòn nan. M konnen se moun zòn nan ye, ou ka konn kèk bòkò nan zòn nan. W a pral eseye tcheke pou wè sa fi a gen ak sa l pa gen. Paske bòkò a li menm, menm si bòkò a se vòlò, men kanmenm y ap ba w, y ap di w yon ti bagay kanmenm. Èske w konprann? Ou sipoze ale. Ok, antouka, kòm ou di m, paske gen m toujou jwenn ak yon fi, menm jan ou di m la, konsèy li m antouka, m ap swiv. Enben, pa gen pwoblèm, enben, se anba m desann la, m ale. Enben, ok, la, Jere sa m di w la, pa gen pwoblèm non, men. Pa gen pwoblèm. M la, yon fi talè a, sa fi a di m la, li chaje nou di m ankò. Sa m pral fè la. Antouka, m ap kontinye wout la. M ap kontinye wout la. Bon, medam nan. Ah, ok, ok. Bon. Bonswa, sè. Kijan w santi w? Mwen la, mwen fè efò. Kijan w santi k ap fè w mal menm? Mwen pa yon santi k ap bat bò kòt m se zouk zouk. Ah, bon, bon. Ebyen, nou pral fè yon ti priyè pou li. Wi. Paske Bondye ou wè la a, e Bondye pa gen anyen li pa ka fè. Wi, wi. Depi w vle ou avè lafwa w, Bondye ap pran tout pwoblèm ou gen. Wi. Bondye Papa, Bondye ki nan syèl la, nou di w mèsi pou fòs ou, pou amou w, pou fòs ou. Nou di w mèsi paske ke ou deja lave peche nou yo, Senyè Papa. Nou di w mèsi paske nou peche pa lapawòl, nou peche pa lide, nou peche pa panse. Nan moman sa, Senyè Papa, m ap leve jèn fi sa nan men w, Papa, m gon bagay li di k ap bat bò kòt li. Mwen menm m pa ka wè l, li menm ki santi kot l ap bat, men ou menm ou deja wè tout sa k ap fè l mal. Kounye a la menm, nou deklare jèn demwazèl sa nan men w. Kounye a la, li santi jenn nòmal, jan w te voye sou latè a, se konsa li menm pou l ye. Nou deklare ke o non Jezi, anlè nan syèl la ki te soufri, ki pase tout kalamite pou nou. Kounye a la menm pou jèn fanm sa, o! Hey, pou jèn fanm sa menm. Ay, ay, ay. Tou, hey! Tou, la pa tou, hey, tou, tou, ma, hey, tou. Kounye a la menm, o non di san vèse, pou l gaya. Ay, ay, ay! I, tou, pa, hey! Kounye a la menm, pou l gaya, gaya, ak fòs ou, ak fòs ou, se li pa plen ankò. Se li pa plen ankò, kote l ap fò la, mete menm kote l ap fò. Men, te, te, ey, te la pa toutou may, tou. Ey, kounye a la menm, kounye a la menm, m di w mèsi Senyè paske deja pa plen ankò. Mèsi, te, te, hum, hum, hum. Alelouya, Jesus, Jesus, Jesus. Kijan w santi w kounye a? Kijan w santi w? M santi m pa twò byen. Ah, sa m ap di paske m santi m santi m anivre. Ebyen, nou pa gen pwoblèm. W ap santi w alèz, ou mèt rantre, ou mèt mete fon ti repoze. Dakò, dakò. Ebyen, n ap pale, tande? Dakò. Men si nou gen pwoblèm, nou ka mache nan legliz mwen an. Dakò, pa gen pwoblèm. M dakò legliz la. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm, frè pa m. Mèsi wi, pas. Ok. Dakò. E m ale, wi. Wi. Wi mezanmi m gen twòp jou m marenn pase m pa marenn pase jodi ankò non. Kiyès? Ti linèt. Oh marenn antre non. Mezanmi oh sa fè lontan depi òtrejou wi. Hey ou sa genyen. Kòman w ye piti? Kot frè w? Li nan li chita la m tande l kò l kraze li genlè fouti kouche anndan. Mezanmi marenn depi òtrejou. M la. Wouyy gad jan w byen bèl wi pitit ou anfòm wi. Mezanmi mwen se ou fè flè a bon flè papa humm. M pa konnen apresa kòman w kite moun yo. Ah yo pa pi mal non. Zanmi. Kè w kontan wi. Non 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 fiyèl m kontan w bèl. Mwen se kèk ti kòb m pote pou ou se bon kè w kontan papa. Non m pa gen anyen pitit. M pa rete non, m pa rete. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. M wè sa gen fanm mwen. Ebyen dakò pa gen pwoblèm. Dakò. Otrejou m wè marenn mwen vini la, jodi a m wè l vini li pa menm jan. M wè marenn mwen kè l kontan, li mande m pou frè m, m di frè m fon ti kouche, m wè l ap bay yon pati ri sezi, e non m te malad, ò l ap manyen m, ò l wè m bèl, m pa konnen. M pa konprann kòman parenn mwen konsa. M wè l ap bay yon pati ri sezi epi tou m wè li pete kout kouri woup l ale. Etandiske m te malad. M pa konprann sa k ap pase la. Ey kote m vini? Bon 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 lè nou pa ka fout travay konsa poukisa nou di nou ka travay? Sa k pase madam? Bon e pa la m te chita w voye m mwen m al ak tout kè kontan oh moun nan mouri moun nan mouri mwen m rive m wè fi a pi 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 an sante pase m pi dje pase m. Ebyen rad ou te pran e pa t rad fiyèl te ye madam? Kijan e pa rad fiyèl te ye a bon mwen fiyèl mwen ye se mwen depi manman fin mouri a mwen k ap achte ti pèpè pou li kounye a w vin di m se pa rad li pa mwen ki t achte l pou li. Madam mwen menm m pa konn fè travay mwen mal. Lè mwen fè travay mwen wi pase si w vini la Konn si w pa vin ak rad fi a. Kilè m pa vin avè l la lè nou pa ka travay konsa ou pa fèt pou vòlè konsa ou vini ou banm yon pakèt vye pawòl son vòlè w ye vye bòkò vòlè. Fout deyò la mwen madam. Fouet krat pou ou. Ou pa ka mete m deyò la mwen mwen tande m tande w mwen t sou dyab mwen ou pa dyab mwen. Fout deyò la ou pa vo anyen vòlè Fout deyò la lè ou vòlè konsa ou pa konn travay. Fout deyò m ap kontre avè w. M ap moutre w tande fouet krat pou ou. Tande pa gen pwoblèm.